Jodi a se lendi 7 jiyè 2025. Mezanmi koute byen sa m pral di la yo. Sa son. Gade koulè m. Gade figi m. Dyòl mwen. Nen m. Zòrèy mwen. Konbyen nan nou ki renmen m ou ki rayi m ki pa sanble ak mwen? Kiyès ki pi plis nan peyi a? Nou menm ki sanble m yo oubyen sa k pa sanble m yo? Èske nou konnen kòman ti nèg nwè tankou m yo ak tankou nou fè jwenn plas yo nan sosyete a jounen jodi a? Kòman nou fè gen aksè jodi a ak yon bann bagay? M ap di nou, sa k pa t konnen yo, se gras ak gwo mouvman nwaris prezidan François Duvalier te deklannche nan peyi a apati pouvwa 1957 la. Avan sa, se te yon peyi ti milat t ap kòmande. Ti nèg nwè, gwo djòl, gwo nen, gwo zòtèy te nan kwen. Se gras ak François Duvalier, ti nèg nwè rantre nan fakilte de medsin ak lòt kote. Se gras ak François Duvalier, ti nèg nwè kòmanse okipe yon seri de fonksyon. Doktè François Duvalier, lè l antre sot etidye Etazini, te dakò fè eksperyans kòm minis afè sosyal sou prezidan Dumarsais Estimé. Avan li te rantre nan mawon aprè koudeta Dumarsais Estimé te pran an. Eksperyans sa a, plis eksperyans kote li te rete nan do nèg mawon anfas palè a, te pèmèt li wè klè ak konprann anpil reyalite. Epi konprann kòman lavi ti nèg nwè te difisil nan pwòp peyi l. Se pou sa, li ta pral etone tout moun lè l pran desizyon poze kandidati li kòm prezidan ak yon diskou nwaris ki te vize peyizan yo ak ti nèg gwo djòl afè pa bon yo. Doktè François Duvalier te yon medsen, yon spesyalis sante kominotè, yon etnològ ki te konprann sosyoloji ayisyen an byen. Li te rive genyen eleksyon yo e enstale kòm prezidan 22 septanm 1957. Ebyen, rapid vit, Duvalier ta pral resevwa anpil frap, anpil sekous de milat yo ak lòt sektè ki asosye ak yo. Duvalier te moute kò tonton makout li ak ti nèg nwè nan tout depatman peyi a pou te pwoteje pouvwa li kont zèfèyis boujwa ak nan lame Dayiti. Li te enstore yon rejim diktati ki te malgre tou devlope peyi a ak kreye mobilite sosyal pou tout ti nèg nwè pandan diplomasi ayisyen an, pandan diplomasi Ayiti an te wo nivo. Sa m ta renmen, sa m ta renmen nou tire kòm leson nan istwa Doktè François Duvalier a, sè ke 1 Se te toujou milat ki t ap fè e defè nan peyi a anvan François Duvalier te rive sou pouvwa. 2. Se gras ak prezidan François Duvalier e mouvman nwaris la ki chanje lavi ti nèg nwè, mete ti nèg nwè gwo zòtèy sou moun. 3, prestij Ayiti, respè li, nivo diplomasi, pwogrè li ak sekirite li te gen ladan l, se te gras ak prezidan François Duvalier. Kòm ti nèg nwè engra anpil e pa konprann anyen nan anyen, yo mete ak ti milat chavire rejim Duvalier a 7 fevriye 1986. Nan kouri dèyè diktati pou demokrasi vini. Tout kamoken ki t ap fè konplo kont Duvalier retounen Ayiti kòm eyan dwa, ak apui etidyan epòk la. Ebyen, se sa yo te rele jenerasyon 86 la wi. Se yo wi ki ban nou Aristide. Se yo ki anvayi Petyonvil, Fermat, Kenskòf, Bèlvil, pou m site sa yo sèlman. Se yo ki pwofite de tout byen Duvalier yo. Se yo ki bati radyo, televizyon, ki jodi a tounen kansè pou Ayiti. Kidonk, sa n ap viv Ayiti jounen jodi a, se rezilta non sèlman ti milat, boujwa santi, oligak ki fè alyans ak ti nèg nwè engra jenerasyon 86 yo. Plis ansyen kamoken, entèlektyèl ak doktora ki pase prèske 40 an ap souse Ayiti. Pi gwo leson an, sè ke oligak yo pa sèl moun ki kraze Ayiti. Nou rekonèt ke yo an premye pozisyon. Sa nou dwe rekonèt li, ke oligak yo an premye pozisyon. Men tou, e pa sèl oligak yo ki kraze Ayiti. Men, depi 1986, yo pa janm prezidan, yo pa premye minis, yo pa minis, yo pa senatè, yo pa depite, yo pa majistra, yo pa jounalis, yo pa direktè dopinyon. Se toujou ti nèg nwè parèy mwen, gwo nen, gwo dyòl, yo toujou itilize pou fè tout malpwòpte pou anrichi tèt yo epi kraze peyi a. Ou wè sa m sot di la, se pi gwo verite ke anpil, anpil moun pa konnen e difisil pou konprann. Ebyen, kòm nou menm nou konprann li, se pou sa, apati jodi 7 jiyè 2025 lan, m ap anonse nou, pandan batay kont oligak yo, boujwa santi yo ap kontinye, nou louvri jodi 7 jiyè a, an memwa prezidan Jovenel Moïse, dezyèm manch batay la, ki se batay kont tout ti nèg nwè, gwo dyòl, ki dakò fè tchoul boujwa pou detwi karaktè ti nèg nwè parèy yo. Fè konplo, asasina kont moun menm klas ak yo e ki ap detwi peyi a pou plat manje. Se menm yo menm nan ki patwon, e menm yo menm nan patwon medya, direktè opinyon, jounalis kowonpi, siyatè akò 21 desanm, ak lòt politisyen tchoul krazèd peyi k ap fè manipilasyon, ki pa vle lapè anndan peyi a. Se yo tou ki t ap apiye opozisyon pou konbat prezidan Jovenel Moïse. Se yo ki t ap apiye peyi lòk. Se yo ki avili ak afebli Jovenel Moïse. Se yo tou ki asasinen karaktè prezidan an jiskaske yo louvri pòt pou asasinen li. Epi jodi a, yo pi renmen kadav Jovenel ke tout moun. Kou a p ap pase. Prezidan Jovenel Moïse ap jwenn jistis yon jou san nou. Bann kriminèl, bann krazèt peyi. Apati jodi 7 jiyè a, ki raple 4 lane depi asasina prezidan Jovenel Moïse, m ap anonse fòmèlman ouvèti dezyèm manch batay la kont tout nèg nwè, tchoul boujwa yo ki te toujou chwazi fè djòb sal la nan detwi karaktè ak asasinen ti nèg nwè parèy yo pou oligak yo. San prezidan Jovenel Moïse p ap koule pou granmesi. Mwen menm ki di sa. Jimmy Cherizier Barbecue, prezidan pòtpawòl pati politik Viv Ansanm. San Jovenel Moïse p ap koule pou granmesi.